Bonjou, bonswa tout moun ki pral gade videyo sa, pa bliye w sou chanèl Gwo Koze Promo a k ap pote tout bon jan enfòmasyon pou nou mezanmi. Jodi a nou vin pale nou de yon jèn fi ak yon jèn gason ki tonbe nan lakou Pòtoprens mezanmi. E moun sa yo, se yon dansè ak yon dansez ki toujou konn, dam sa m te gade l nan ti patnè ki rele Sebastien an. M t ap gade misye lè l t ap danse nan kanaval Fresh la, ane pase la, mezanmi, dènye videyo misye danse, e misye arive pèdi lavi l nan lakou Pòtoprens kote l te pral nan repetisyon ak yon ti dam ki rele Nancy, ki te pral nan yon repetisyon Miss Ti Jean la, ki t ap fè yon live mèkredi an la. E moun sa yo arive pèdi lavi yo. Kòman yo arive pèdi lavi yo mezanmi? Moun sa yo arive pèdi lavi yo, se pandan ke y ap sot nan repetisyon an, e Miss Ti Jean te pase mete chak moun nan mwatye wout, bon, e enfòmasyon ki arive jwenn fanmi moun sa yo, moun sa yo pa janm antre, y ap chache enfòmasyon, e lè yo vi sou 3 jou, yo arive jwenn moun sa yo brile, yo mouri. Donk pa bliye, Leta ayisyen an, ou vivan l ap fè w pase mizè. Ou mouri l ap fè w pase mizè. Paske ou rive on kote kòm lameri ou yo di w gen 2 moun ki mouri atè a, ou pral nan radyo ki pi fasil la kòm gen Karayib, gen Radyo Tele Ginen ak yon avèk anpil lòt radyo ki gen. E n ap pase enfòmasyon yo avi a pou fanmi moun yo ka vini pou yo okipe yo pou yo konnen si se se moun y ap chache a tout bon vre oubyen paske Ayiti radyo sa yo rive tout nan tout 4 kwen peyi a mezanmi. Moun yo, lameri rive, yo pran moun sa yo, e an palan de Sebastien avèk Lancy, yo pran moun sa yo, yo mete yo nan yon machin, e nan yon bagay m pa konnen, y ale nan yon semityè, yo grate yon tou yo mete yo, ni yo pa met yon dra, anyen, yo fouye tou yo mete rès moun yo, sa vle di yo te boule tèlman yo moun sa yo grangrennen. Bon! Sa k vin arive fèt, lè moun yo ap mennen ankèt, fanmi ap mennen ankèt, y al lameri, lameri al montre kote yo te antere yo a, epi moun yo, fanmi yo, arive fè yo retounen de antere moun yo. Lè yo gade, yo mete toulède menm kote, epi yo pa met menm yon bout twal mezanmi. Yo antere yo konsa, se kòmsi mwen menm chyen nan peyi Brezil pa antere konsa menm. Bon, mezanmi, bagay sa tèlman tris. Tris anpil 2 ti jèn ki renmen mizik yo yo konn danse trè byen mezanmi sa arive sa te ka rive tout moun depi se ayisyen w ye nan peyi sa bon ankèt lapolis ap mennen e kòm moun yo se nan repetisyon avèk atis Misty Jean tout moun konnen e ansyen madanm Adlèman ansyen madanm Fantom nou konnen m pap pa ba nou tout orijinalite moun sa yo ansyen madanm non l pa ansyen aktyèl madanm Kadilaks, nèg chòv la k ap chache yon remèd pou tèt chòv la, monchè tonton pa gen remèd. Yon sèl remèd ki gen pou tèt chòv, se lè w kouche nan sèkèy la. W ale, m pa pre. Ou p ap retounen ankò. Bon, ann pran koze a oserye mezanmi, sa se anpil tristès nan peyi, nan repiblik la. E yo arive akize Misty Jean, e gen moun ki di se nan dyab yo bay moun yo, gen moun ki di se sakrifis yo fè avèk moun yo gen e ta rive m tande yon enfòmasyon yo di bò kote moun yo mouri an yo jwenn vèvè nou konn sa rele vèvè pa pran pòz levanjil nou e bon vèvè depi w pale de azò wè vèvè bagay wonga e tèt chaje yo jwenn bagay nou pa ka di nou pa konn tande mizik vodou bagay ba vodou yo di oubyen vodou jan w tande m di l la bon Mezanmi ann ale, nap fè ti blag vre men bagay yo tris anpil e bagay yo tris anpil mezanmi e timoun sa yo, yo paran yo vin achte sèkèy yo antere yo. Kounya yap mennen ankèt, Misty Jean pako fè deklarasyon nan dcpj. Mwen menm m panse l ta dwe gentan kouri al dcpj pou deklare ke li pa gen ankenn. Li pa t fè timoun yo anyen, li t al depoze yo sou plas Senpyè, e li pa konn anyen. Bon, mwen menm daprè nan tèt pa m, jan m tande bagay la ap bouyi la papa, m konnen m p ap pa pote nouvèl la ba nou. Ta sanble ke, m pa fin di se misye, se mennaj ti dam nan non k fè aksyon an. Ta sanble se mennaj tifi an, yo di wi. E enfòmasyon sa se nan gran peyi yo ta dwe gentan kesyone e mennaj Nancy an paske ou konnen tifi se gaz ti gason se alimèt nou konn sa l ye deja e yon fi lè yon fi ak arive zanmi yon gason mezanmi nou konn sa sa vle di e nou pa ka. Nou pa ka fin di se misye k fè aksyon an, men yo dwe kesyone mennaj manzè a paske li ka gen ti jalouzi. Ka gen ti jalouzi kanmenm paske nou pa ka mete kouri mete chay la sou atis lan. Atis Misty Jean mezanmi. E Misty Jean m pa ka, mwen nan, nan, m ap pale pou tèt pa m mwen menm. Konprann sa m di w lan? M ap pale pou tèt pa m, Misty Jean p ap janm fè yon bagay konsa mezanmi. Bon, live li pral fè. Ou panse yon moun t ap fè yon gwo gwo bout sakit? Non monchè, pa panse. Men sa sèlman, bagay sa tris anpil antanke de ti jèn ki t ap avanse trè byen. E yon jèn fi, yon jèn gason mezanmi, moun sa yo konn danse trè byen. Bon, erezman. Sa rive la, bon lapolis m swete pou dcpj fè travay li pou yo mennen envestigasyon jis ya rive mete lapat sou endividi ki komèt krim sa nan peyi a mezanmi. Pa bliye sou chanèl Gwo Koze pou mwa mezanmi, pataje video sa mezanmi, nou byen kontan m tounen avè nou ap pote tout enfòmasyon pou nou. Se Ti Gawo Lajan depi lakou Brezil mezanmi. E gen moun ki poko abòne ak chanèl la m pa konnen kisa yap tann, map pote plis bèl video, map ankouraje nou plis pou nou kapab gade video mezanmi. E m ale. E nap wè ankò mezanmi pa bliye chanèl sa se chak 2 jou chak jou nou poste video sou li e nou vle avanse se sipò ou nap tann e jèn kap kore jèn kèlkeswa nasyonalite w tonton depi w pale kreyòl e ou kapab banm yon like yon kòmantè epi sa ap fèm plezi trè anpil anpil plezi pa bliye non pam se Ti Gawo Lajan depi lakou Brezil male nap rewè.